fanatik, nou se nimewo 1. Kote enfo a ye, nou pral detere l pote pou ou dirèkteman. Enben, pa ezite abòne pou toujou enfòme de tout sa k ap pase nan 4 kwen peyi a. Batay pou delivre peyi pa janm fasil pèp ayisyen. Libète yon pèp k ap soufri anba yon gwoup moun ki wè enterè pèsonèl yo sèlman pa janm fasil. Li genyen mawon ladan l. Li genyen prizon ladan l. Li genyen mouri ladan l. Nenpòt bagay kapab rive nan batay pou defann majorite. Fò w atann ou avèk tout bagay. Fòk prepare w pou nenpòt bagay lan. Paske fòk ou konnen ke gon gwoup moun, yo menm, lespri yo baze sou fè lajan pa nenpòt ki mwayen. Lavi pèp sa a, ke y ap fè lajan sou do l lan, li pa reprezante yon pip tabak pou yo. Paske yo menm yo gon grenn bagay ke yo rann tèt yo kòm sèvis. Òganize yo pou yo mete pitit yo, madanm yo aleksteryè peyi a. Sa vle di ke nan lòt peyi. Epi mas pèp la ap koupi nan lamizè, nan soufrans, nan kalamite, ap kouri kite Ayiti. Ale Brezil, Chili, la Guyane française, la Martinique, Bahamas, la République Dominicaine, Pòtoriko. N ap nwi moun tout lasent jounen. Se yo k fè ke n ap kouri kite peyi an. Yo fè w santi ke peyi an pa gen espwa pou ou. Yo mete w nan yon kondisyon kote ke ou wè pa gen espwa pou ou ditou. Yo fè w konsyan ke pa gen espwa pou ou. Yo fè w di konsa ke peyi w pa ofri w anyen. Yo fè, kèlke pa ou menm kritike pwòp tèt ou menm. E ke ou wè prezans ou nan peyi a se yon mal ke l ye. Enben w aprann ou briye pa absans ou nan peyi a. Yo fè w panse avèk tout bagay. Yo travay mantal ou. Yo travay panse w. Yo travay, yo imajine kapasite ke w genyen. Enben jisteman, yo mete w nan sitiyasyon ekstrèmeman difisil. Kote ke kapasite w pou ta reflechi, yon bagay kòmsi m ta di w ki pou ta ale a lon tèm, fè yon refleksyon pou demen, nan ane ki gen pou vini, ou dimwens pou 25 an, yo limite sa konplètman, ou dimwens yo disparèt li. Pèp ayisyen, jodi an, nou egzakteman, padon, 18 novanm 2022. 18 novanm 2022. Se yon dat, se yon dat, nou gen anviwon 5 lane depi nou menm kòm pèp, nou poko janm fete fèt sa a nan kalm, nan serenite, nan lapè. Jounen sa yo ta sipoze yon jounen de refleksyon. Istoryen yo ta sipoze chita yon kote pou y ap resevwa, kòmsi jèn etidyan yo, jèn timoun ki nan lekòl klasik yo, pou w pral tande entèl, pwofesè entèl, pwofesè syans sosyal, tèl bagay, tèl bagay, kòmsi de moun ki ap reflechi peyi, k ap panse pou demen, k ap panse pou lavni an jeneral. Ayiti nou pa gen sa. 18 novanm 2022, jiska kote m ap pale avè nou la a, timoun poko rantre lekòl nan peyi Dayiti. Timoun poko rantre lekòl an Ayiti. Si gon paran ki oze di l ap voye pitit li lekòl, enben gon gwoup moun ki di l tou ekri non l anba pye l pou petèt wa va idantifye l lè nou fin touye l. Lè yon peyi gon gwoup moun ki fè politik avèk edikasyon andedan yon peyi, enben jisteman ou gon fasilite ou menm kòm jèn ki anvi fè politik otreman pa rapò avèk sa k ap fèt nan peyi Dayiti an, ou gon fasilite pou ke ou idantifye ènmi sosyete sa a. Ou gon fasilite pou ke ou idantifye ènmi sosyete sa a. Paske sa k ap pase la pèp ayisyen, Mwen di nou onètman, se yon plan ki kalkile, ki byen mezire, k ap egzekite pou le moman. Yo ap tann rezilta nan 15 an, nan 20 an ankò. Paske se timoun sa ki gen, timoun sa yo ki gen 5 an pou le moman, yo ap gache avni yo, yo ap fè yo pa konn li, yo ap sòt, yo ap prepare yon jenerasyon ki pou spesyalize yo nan boule kawoutchou sèlman, nan kenbe zam nan geto sèlman, nan asasine moun sèlman, nan fè manifestasyon sèlman, nan detwi karaktè moun sèlman, fè manifestasyon toupatou nan peyi Dayiti sèlman. Gon jenerasyon k ap prepare pou sa. E kiyès k ap prepare l? Se de Siryen, Libanè, Palestinyen, yon ekip ravèt kriminèl ki pa gen anyen pou wè avèk Ayiti, ki de konivans avèk de politisyen ayisyen k ap travay pou yo disparèt sosyete ayisyèn nan definitivman. Paske, ravèt kriminèl oligak kowonpi an, li rantre chak grenn politisyen nan yon sikwi. Kote ke li montre w ke ou menm avèk fanmi w, ou gen posibilite pou viv byen nan menm peyi kote pitit mwen avèk madanm m ap viv, fè fanmi w viv la, e li ba w opòtinite a. Li aprann ou kijan ke pou vòlò gwo lajan. Lè w vòlò 100 mil, li menm li vòlò 100 milyon, ou ba l opòtinite. Ou ede l vote dè lwa, ou ede l bloke bidjè pou yo kapab vin negosye ansanm avè l, ou ede l kraze kòmsi n ta di yon seyans ratifikasyon premye minis pou yo kapab vin negosye ansanm avè l, pou kapab sove 100 mil ou menm, pou l ka al fè 5 milyon oubyen 100 milyon nan 6 mwa premye minis la gen pou l pase san ke l pa gen konvokasyon nan palman an. Yo fè dè politisyen, dè senatè, dè depite fè travay sa a pou detwi nasyon sa a. Pa konsekan, se nou menm ki vote yo, se yo menm ki te vin fè kanpay, fè nou pwomès de kanpay, eksplike nou, di nou sa ke yo genyen nan tèt yo pou komin nan, pou depatman an kèlkonk, pou peyi an jeneral. Epi, lè w gade pou wè nèg sa rive nan palman an, seyans pa ka fèt. Lè prezidan konvoke yon seyans alekstrawòdinè, li pa ka fèt. Men otomatikman, Joel Dib, Pasha Vob, Dimitri Vob, Reginald Boulos, otomatikman kriminèl sa yo konvoke yon seyans, li reyalize avèk otan de fasilite. Pèp ayisyen, sa vle di ke jodi an, nou menm kòm pèp, nou gen yon chwa pou ke n fè. Yon chwa pou ke n defann tèt nou, pa nenpòt ki mwayen, pa rapò avèk yon gwoup sansi, yon gwoup kriminèl, yon gwoup sanginè san fwa ni lwa, yon gwoup restavèk ki nan politik k ap defann enterè yon gwoup oligak kowonpi ki pran yon sistèm, ki etabli yon sistèm peze souse andedan peyi an pou detwi pèp sa a. M ap di nou, asime responsabilite nou. Goumen pou n ede tèt nou sot sa ke n twouve n la a. Mwen menm Efo Bèto, k ap pale avè nou la a, yo apèn sot atake lakay mwen. Yo apèn sot atake lakay mwen. Ok? Kote ke nou ap viv. Nèg debake nan espas la, kraze seri pòt, rantre, penetre espas lan, ale nan chanm prensipal pou al gade si yo jwenn mwen menm k ap pale avè nou la a. Sa vle di ke, aprè Bondye nan syèl la, avèk tout les forces de la nature, si se pa t yo menm, avèk tou ou menm k ap priye pou nou, nou te ka pa la jodi a. Si nou pa t respekte prensip, si nou pa t mache selon fason pou n mache sou liy ke dwe mache an, nou te ka pa la jodi a. Men kòm nou se nèg andeyò, pitit peyizan, nou fè yon chwa pou n mennen yon konba. Nou konn ki konba ke n ap mennen an. Nou konnen ke timoun pa rantre nan jandam. Nou pran responsablite n pou n foule beton an, pou n met pye n atè, pou n met kanson nan tay nou, pou n met bòt nou nan pye nou, pou n atake kriminèl yo nan dimansyon pou n atake yo. M ap salye ansyèn premyè dam Madam Martine Moïse. Ansyèn premyè dam nan ki se Madam Martine Moïse debake nan peyi la Suisse, gwo deklarasyon, anpil pawòl pale, lèzoligak kòwonpi tranble kou fèy bwa, kominote entènasyonal la jwenn pa l tou, laklas politik ayisyèn yo raboure l konplètman. Martine Moïse, manman tout peyizan yo, m bat bravo pou ou. A wi, m bat bravo pou ou, la premyè dam, ou fè fyète chak grenn peyizan. Ou montre ke ou son peyizan avèk fyète. Ou montre ke ou son peyizan, jisteman, ki genyen karaktè, ki konnen ke ou menm avèk mari w te inisye nou nan yon batay e ke nou pèdi lavi nou, yo tante asasine w, ou pèdi mari w, ou pèdi prezidan an. Peyi an pèdi prezidan an, men w di ou pap bese lè bra, w ap kontinye, w ap sigue adelante. Madam la premyè dam, m ap salye w pou kouraj ou. M ap salye w pou konviksyon w, pou detèminasyon w paske w di ou p ap bese lè bra. E mwen menm se moun sa yo ke m mache ansanm avè yo. M ap di mèsi, mèsi avèk Madam Martine Moïse, mèsi avèk fanmi sa a ki te mete jèn fanm sa sou pye ke Jovenel Moïse te pran pou mennen l ba nou nan Pòtoprens. Ayisyen frè m sè m, nou pral pale kichòy. Doktè Claude Joseph pale anpil koze, gen yon ansyen depite nan Wanament ki pale gwo gwo koze, ki fè gwo deklarasyon ke nou pral pataje l ansanm avè w. N ap kontan emisyon sa a. Pataje l sèlman, epi like, abòne si w poko abòne. Toudabò, ankò yon fwa m ap di nou m renmen nou anpil e avèk anpil lanmou ke m ansanm avè nou. Bonjou, bonswa, se zanmi nou, Info Bertho. Pataje, like, abòne si w poko abòne. Ann avanse dirèkteman nan dosye k ap domine aktyalite a pèp ayisyen. Se egzakteman sitiyasyon politik peyi Dayiti ki degrade konplètman, paske se yon volonte reyèl, se de planifikasyon pou ke nou rive la. Enben, Madam Martine Moïse te genyen yon envitasyon nan peyi Laswis, kote ke li ta pral patisipe nan yon fowòm entènasyonal ki titre Fowòm, Gran Fowòm Montana e Gran Fowòm Montana. Se tit sa ke jisteman fowòm nan genyen. Se yon fowòm entènasyonal kote ke ou jwenn de pèsonalite tèt chaje nan espas sa a, enben jisteman k ap reflechi sou mond lan. Martine Moïse se nan kategori sa a ke li ye. Se de, se kòmsi m ta di w, se moun k ap reflechi o nivo mondyal. M ap di bravo avèk ansyèn premyè dam nan, ki se madam Martine Moïse. Anpil lanmou, e m ap di w, ou pa pou kont ou, ansyèn premyè dam. Byen ke nou menm nan Info Bertho nou ta kontan fon ti pale ansanm avè w, m espere ke w gen de moun k ap tande w, k ap tande emisyon sa pou ou, ou di mwens ki pwòch ou k ap tande emisyon sa, ki kapab rapòte w sa. M ta renmen fè yon ti pale avèk madam Martine Moïse pou piblik sa, pou pèp sa ki renmen w anpil, fanmi zanmi platfòm sa, ki se platfòm YouTube Info Bertho a ki renmen w anpil, efektivman pou yo ta fè yon ti tande w. Ansyèn premyè dam, M salye w pou kouraj ou ankò yn fwa. M ap salye ansyen premye minis, ansyen minis afè etranjè, ansyen chaje dafè, ki se Doktè Claude Joseph, tout tit sa yo pou pwofesè a linivèsite Ozetazini Damerik, jèn gason, jèn politològ, ok, jèn gason ki deside pou l monte pwòp estrikti politik pou lajenès ayisyèn nan, pou ke nou gade kòman nou ta va ede popilasyon ayisyèn nan, jenès ayisyèn nan, ta va gen yon jèn pati politik k ap, ki enspire yo konfyans pou ke yo vin swiv mouvman politik la, pou ke plizoumwen yo ta va ede tèt yo nan sitiyasyon ke yo ye kòm pèp. Efektivman, konpatriyòt mwen yo k ap tande m, k ap gade m la, e jodi a, premyè dam nan ki se madam Martine Moïse fè yon ti pale nan peyi la Turquie. E ke sa l di yo li ekstrèmeman enpòtan, men n ap pèmèt mwen sa a. Paske sa a li ekstrèmeman difisil e li urjan. Jisteman, pèp ayisyen, nou genyen e yon odyo ki ekstrèmeman enpòtan pou ke nou tande ansanm avè m. Se yon ansyen depite Wanament ki te konsil Dahabong sou menm fwontyè l la, ki te konsil Santiago an Repiblik Dominikèn, ki te konsil a plizyè repriz, s on ansyen, s on pèsonaj ki santi ke l fristre, li devaste pa rapò avèk kri mas pèp sa a k ap pase mizè an Dominikani. Misye di w ke se sou fwontyè an ke l ap viv. Li di Ariel Henry, di yon mo, di yon mo pou pèp sa a, di yon mo pou moun sa yo k ap viv doulè sa a, kalamite sa a sou fwontyè la Repiblik Dominikèn nan. Di yon mo! E misye eksplike de bagay ki ekstrèmeman di pèp ayisyen. Lè m tande l, dlo koule nan zye m. Kote ke depite a di w konsa ke, paske l abitye avèk Dominiken, li viv an Dominikani, li te konsil an Dominikani. Misye di w konsa ke, sa nou wè a, li poko anyen devan sa k ap fèt la a. Kisa l ye? Sa n ap gade Dominiken ap fè Ayisyen nan lari nan lari nan Sendomeng? Misye di sa pa anyen ditou. Pito se sa sèlman yo t ap fè yo. Sa pa t ap pwoblèm pou li menm. Misye di, se malerezman se Ayisyen k ap travay nan chan yo. Ayisyen k abite an pwovens la Dominikani yo. Lè gwad yo pote boure nan espas la, yo pete kouri, yo fizye yo, epi yo pran yo, y al boure yo nan twou. E misye di yo fizye anpil, anpil Ayisyen k ap viv an pwovens Dominik, Repiblik Dominikèn yo, k ap travay nan chan an Dominikani yo. Lè imigrasyon debake sou yo, yo pete kouri, enben jisteman, misye fè konnen ke, ban m fè nou tande, ban m fè nou tande, paske sa, se ak de zòrèy nou, pou nou, padon, pou nou tande li.